kowona ap touye moun mesye. L ap touye moun, l ap touye moun, m pè kowona ui. Oh! Pou kowona ap touye moun konsa? S on bagay grav. Wi, s on bagay grav. Bagay sa pi rèd ke yon malad. Pi rèd ke yon maladi, yon ti tèt fè mal, yon ti vant fè mal. Kowona ap touye moun konsa. Yo, zantray, sa k cho menm? Oh, poze wi men, sa k gen menn? Konnen menn, m wè w ap pale de kowona. Wi menn, kowona k ap bay pwoblèm menn. Kowona s on maladi frajil anpil menm, m ka pale avè w la m pran m di m te gen m pa konnen. Ban m di w, lè fini ankò si m wè kowona ap vini m ap kouri. Oh, bon men kowona kanpe devan nou ap kouri. Kisa? Mesye! Vòlè pap kite anyen pou moun non mesye. Oh! Hey, vòlè pap kite anyen pou moun. Y ap vòlè cheval, y ap vòlè kabrit, y ap vòlè bagay, y ap vòlè sesi, y ap vòlè sela. Oh! Yo, sa k cho menm? Poze wi menm. Oh, lè w ap pale bagay vòlè, vòlè. Sa k gen la menm? Ah, vòlè wi menm. Kiyès sa menm? Vòlè! Vòlè k ap bay pwoblèm bò la, nan bò zòn bò lakay mwen. Oh. Ah, ok, ti patnè a ou anwo menm. Ok, se vòlè k ap e fanm nan anba. Oh! Mezanmi! Oh! Lapolis ap mache arete vòlò, yo kite w? Non monchè, gade, se ti yon vòlè k ap pale. An, lapolis ap mache arete vòlò, yo kite w? Kounye a ou pral fè plis kabrit pèdi. Epi ankò, kabrit tonton m nan te pèdi avan yè lè yo t al nan maji a. Ou pa t janm konnen se ou yo te vòlè l. Wi, wi.